gen la menm? M an ditou non. Monchè, nèg poze menm. Gade pou wè menm. M gon gwo gwo pwoblèm la papa. Ki pwoblèm li ye la? Di m non, esplike m non. Monchè, ou wè jan m ye la menm? Dèyè yon kay mwen ye. Kay? Aha, kòmsi Brezilyen ap fè ap ba Ayisyen kay ankò menm. Monchè, m te nan yon kay menn yo mete m deyò. Men se tankou se pa peye m pa ka peye kay la non menn. Men rezon ki fè yo mete m deyò se paske, bon, m pa, m mèt di w m pa konn pou ki rezon. Paske yo di m yo p ap lwe kay avèk Ayisyen ankò. M pa konnen, so m tèlman alarechèch yon kay la menn. Genlè se poutèt yo touye prezidan, m pa konnen, oubyen pou yon bagay yo pa vle yo fèmen. Bon, m pa konnen si se pou sa menn. So, m mèt di w jodi a fè m 2 jou depi m chèche kay. M mèt di w tout bagay mwen nan lari menn. M poko ka jwenn yon moun. Tout moun mwen mande, yo di m yo pa fèmen. M pa konnen. Fèmen kay, men menm non kay pou kò men m p ap pran Ayisyen nan kay pou non paske jan Ayisyen ap genlè p ap ka pran nan kay ankò non frè m. Oh! Misye sanble avèk yon Ayisyen wi menn. M pral abòde l. Sa k ap fèt menn? Kòfoy? Shit. Misye sanble pou yon Ayisyen menn. Shit. M devèn. Qual foi, meu irmão? Fala. Tudo bem? Sim, tudo bem, e você? Misye sanble yon Brezilyen wi. Pode me ajudar? Sim, posso. Mas o que que você quer? Shit, m pa konprann sa non. M pral eseye. Ou pa pale kreyòl? Wi, mwen pale yon ti kras kreyòl. Mwen konprann kreyòl tou. Mwen vini isi yon ti jan piti, mwen soti Etazini. Mwen vini isi piti. Mwen tande kreyòl tou. Mwen tande kreyòl. Mwen konprann. Mwen gen yon gwo pwoblèm. Mwen gen yon gwo pwoblèm. Ou konprann sa m di w la? Wi, wi. Ki pwoblèm ou genyen? Mwen gen yon gwo pwoblèm paske mwen te nan yon kay depi anpil tan, anpil tan. Gen yon tan mwen vin rive la, yo mete m deyò nan kay la. Mwen gen 2 jou depi m ap chèche kay, mwen pa ka jwenn kay pou mwen anfème. Tout moun mwen mande, yo di m yo p ap anfème. Mwen pa konnen kòman ou ka ede m fè m jwenn yon kay. Mwen te rankontre avèk yon moun, li te jis di m, bon tout moun mwen mande yo pa vle anfème m kay. M pa konnen poukisa, m pa konnen kòman ou ka ede m. Ou se Ayisyen? Wi, mwen se Ayisyen. Ok, mwen tande, mwen konprann. Ou pale dousman, mwen tande, mwen konprann. Kounye a la, mwen pral pale avèk ou. Wi, m ap tande w. Mwen konnen poukisa yo pa vle anfème Ayisyen kay. Poukisa menm? Ayisyen, mwen gen kay pou anfème. Mwen pa anfème Ayisyen kay ankò. Mwen mete nou deyò lakay mwen. Poukisa? Nou pa bon twòp. Mwen panse si yon moun dòmi kote Ayisyen, li leve, se gras Bondye. Paske nou menm Ayisyen, nou pa bon ditou. Nou pa bon ditou. Paske mwen poko fè rechèch di nou ke nou fè bon bagay. Toutan se move bagay nan peyi nou, nou genyen gè sivil. Kounye a, mwen t ap gade nan jounal ke nou touye prezidan nou. Sa pa fè mwen byen ditou, ditou. Mwen pral di nou, si nou touye prezidan nou ki reprezante papa nou, nou touye li, nou ka touye nenpòt moun. Nou fè moun pè nou. Mwen panse, se pa sèl mwen menm ki pa vle ede nou, paske nou mechan twòp, nou kriminèl, nou touye pwòp prezidan nou. Ki moun nou pa pe touye? Nou fè moun pè nou. Mwen pa genyen kay pou mwen anfème Ayisyen. Mwen ap redi ou sa ankò. Mwen pa konnen ou, rete yon ti jan pi lwen mwen. Kite mwen pale avèk ou. Vire vizaj ou. Se pou mwen pale avèk ou. Nou pa bon twòp. Mwen t ape gade, atout nou touye prezidan, nou pa vle bay jistis nan peyi nou. Nou pa bon twòp. Nou kriminèl. Avèk plim nou, nou touye moun. Silteple, ase. Non, kite mwen pale avèk ou. Se pou mwen pale. Si mwen te kapab, mwen t ape pale avèk tout nasyon ayisyen ke nou mechan twòp. Nou mete tout moun ki nan peyi letranje nan kouri, ke tout moun pa konnen sa pou yo fè nan peyi. Nou fè moun pè nou, pè viv kote nou. Mwen ape di ou sa jodi, ke nou fè mal anpil. Nou kriminèl. Nou pa bon. Si nou ka touye prezidan nou, nou ka manje kaka tou. Fòk mwen di ou sa. Si nou touye prezidan nou, Silteple, nou ka manje kaka tou. Ok, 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 mèsi. Nou pa bon. Mwen pa te menm vle pale avèk Ayisyen ankò. Mèsi, silteple. Mwen pale kreyòl. Silteple. Mwen pale kreyòl. Mwen konnen. Mwen tande, mwen konprann. Ok, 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 mèsi. Nou touye prezidan nou. Mèsi, mèsi, mèsi. Mwen pa sou pale avèk Ayisyen ankò. Ou mèt ale. Nou pa bon twòp.